sa a, yon moun ki chwazi viv de la mizik nan peyi Chili, èske ou kwè gen avni? Bon, pou moman sa, pou moman sa, m pa wè avni. Ou pa wè avni? Non, m pa wè l, mwen pa wè l, se serye, mwen pa wè l. Petèt a lavni, jan w di l la, si ke nou chanje sa, nou chanje fizi nou depòl epi nou kapab repati. Paske il n'est jamais trop tard pour le faire, hein. Bien sûr. Nou kapab repati, nou kapab fè sa ke nou genyen pou nou fè a. Men pou moman sa, pou jan m ap gade a, jan m ap wè, jan m wè l prale a, si l kontinye konsa, si l sige konsa, kòm nou nan peyi Chili, si l sige konsa, mwen vrèman pa wè avni. M vrèman, vrèman dezole, dezole, m vrèman pa wè avni. Donk, ou di tout jèn k ap fè mizik yo, yo kapab toujou fè mizik an pou plezi, yo kapab toujou fè li, mete nan tèt yo ke y ap fè l sèlman pou la glwa de Dye, men p ap gen anyen de retour, hein, pa gen anyen de retour. Lè n di de retour, m ap pale la, ekonomikman, yo p ap kapab mete lajan nan pòch yo, yo p ap kapab viv de li, menm jan n kapab di gen anpil gwoup nan mond lan ki lè gwoup sengilye, yo menm y ap viv de la mizik. Pa egzanp, si n ap pran Tropicana, si n ap pran Klass, si n ap pran Nu Look, m panse band sa yo, majorite mizisyen sa yo, yo pa al travay ankò. Paske yo konnen chak wikenn, yo jwe, ok, yo viv de la mizik. Donk nou menm, lè kretyen ayisyen, espesyalman lè mizisyen ayisyen ki nan Chili, selon ou menm, nou poko ka fè koze sa. Bon, m di w yon bagay. Ou konn remak mwen fè? E nou menm nan kominote isi a, nan Chili, e nou pa bay salmis nou yo valè vrèman. Ok. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen ki rezon. W ap wè yon atis ki Ayiti oubyen ki Etazini oubyen ki Kanada, soti yon mizik la, w ap wè yo tout lage la ap chante l la sou TikTok. Tout moun ap pati dèyè l. Yep. Tout moun ap pati dèyè l. Bon, ou menm ou nan menm asanble ansanm avè yo, ou p ap chante pa w la. Manman. Ou wè sa m vle di w la? Ou nan menm asanble ansanm avèk yo. Yo konnen w antanke atis, yo konnen w. Yo p ap ba w enpòtans. Men imajine, e se lakay ou ye. Imajine yo toujou di konsa bagay la se lakay ou kòmanse, se lakay ou, se lakay ou, valè w kòmanse lakay ou, ou konprann sa m vle di a? Men si w atis. Fò pa ekate pawòl sa ki di ke pwofèt la p ap janm onore nan patri l la. Donk se yon pwofesi l ye. E malerezman pwofesi a genlè se sou nou menm moun legliz li akonpli. Ou mèt avanse. Egzat, egzat. Donk sa se pou montre w se pwoblèm nan. Pwoblèm nan se nan tèt nou l ye. Men se youn nan rezon ou kapab di ke nou menm nan kominote, lefèt ke pwoblèm ki genyen se ke atis ou salmis ki nan Chili yo pa t ko vrèman eklate. Lefèt ke yo pa t vrèman eklate, donk ou vrèman vin pa gen enpòtans nan piblik pa w la w ap travay pou li a, ou vin pa vrèman gen enpòtans pou li. Mwen menm, m kapab di, mwen se yon moun ki gen anpil telespektatè, telespektatris. Sa mwen menm mwen di l, m toujou di l. Lè yon moun di m konsa, èske m gen fanatik? M di non, m pa gen fanatik. Mwen gen anpil telespektatè, mwen gen anpil telespektatris. Sa vle di m gen moun, anpil moun k ap gade sa m ap fè, k ap swiv sa m ap fè, men yo pa fanatik mwen. Non, yo pa fanatik mwen. Yo pa fanatik mwen. Donk se sa, ou konprann? Donk se konsa li ye. Se konsa li ye nan kominote pa nou an. Se sa l ye. Egzat. M renmen sa, m renmen sa. Sista di l gen anpil telespektatè, li gen moun. Bon, m kapab di l se menm jan avèk Kay Kretyen tou. W ap gade yon platfòm tankou Kay Kretyen k ap fè yon travay konsa nan kominote a depi plis ke 7 ane. Out lan la pral ba nou 8 an. E men si w ale vizite paj Kay Kretyen, en, w ap wè ke e pa gen moun ki pa konn Kay Kretyen. Pa gen moun ki pase Chili la, ki nan Chili la, e menm aleksteryè de Chili ki pa konn Kay Kretyen. Donk se menm jan Kay Kretyen ka di l tou, nou gen anpil telespektatè, nou gen anpil telespektatris, men nou pa genyen anpil fan, nou pa genyen anpil moun ki abòne avèk nou. Sista Magdala, èske w kwè nan fè mizik pou lajan oubyen w kwè sèlman fè mizik pou le syèl? Mwen menm, mwen p ap di li, m ap di l pèsonèl jan w di m lan, donk pèsonèl pou mwen, fè mizik pou mwen, se pou m bay Bondye glwa. Se pou m adore Bondye pou jan Bondye, kote Bondye soti ansanm avèk mwen, nan nivo mwen te ye, e nan nivo mwen wè ke mwen ye kounye a, e nan nivo m gen pou m rive, paske m ap rive o somè kanmenm, konprann sa m vle di a? Donk, mwen chwazi fè mizik pou m bay Bondye glwa, e se yon talan, donk se yon kapasite ke Bondye ban mwen. Mwen vle itilize talan an, vle itilize kapasite li ban mwen an, donk pou m ba l glwa, pou m onore l. Men vrèman, ou kapab di, preche, preche, preche levanjil, se gratis, men lè w ap, egzakteman, ou konprann sa vle di, w ap bezwen lajan vrèman, w ap bezwen kòb. Ou wè sa m vle di a, mwen m p ap di konsa se kwè m kwè nan fè mizik pou lajan, ou di mwens se kwè m oubyen se m ap chante pou Bondye. Wi, m ap chante pou Bondye, men mwen bezwen kòb la, mwen bezwen lajan pou m kapab fè travay la pi byen, pou travay la kapab rive pi lwen, ou konprann? Pou travay la gen pi bon kalite, mwen bezwen kòb la pou sa. Ok, donk si w pral jwe yon spektak, e donk san dout moun sa ki envite w nan spektak lan, pwodiksyon sa, l ap genyen kanmenm, m pa di peye, men l ap genyen kanmenm pou li lonje yon anvlòp ba w. Bon, mwen menm m kapab di, m pa di egzakteman wi moun nan, lefètke m di w premye fwa, an premye pozisyon m ap chante pou glwa Bondye a, ou wè sa m vle di la? Moun nan li menm ki konnen ke lè ke m deplase oubyen m fè Uber oubyen m pran taksi a, ou konprann, donk se yon kòb mwen depanse, avèk volonte l, li santi vrèman vre deplasman m te, ou konprann sa m vle di w la, li kapab lonje yon anvlòp ban mwen, men m p ap egzije moun nan pou sa. Sa k fè m p ap egzije l, se paske mwen menm m pa fè l, e se pou moun nan, kòmsi e pou kòb la m ap fè l, ou wè sa m vle di w la, men lefètke m fè l pou laglwa de Dye, men si ou menm ou wè mwen, m bezwen dlo sa a, ou konprann sa m vle di w la, ou santi ke gòj la sèk, ou wè m bezwen, m swaf dlo a, ou konprann sa m vle di w, ou ka toujou ban m dlo a, ou konprann, men m pa pral egzije w, ou konprann, pou m di w konsa ke non, fòk ou fè sa, ou sipoze fè sa, ou sipoze fè sa konsa, paske mwen menm m ap chante dabò pou la glwa de Dye. Amèn. Nou pral pran yon lòt poz wi, nou pral beni avèk yon dezyèm videyo de Sista Magdala. Men avan tou Sista Magdala, ou di nou ke ou marye, ou se yon chantez, ou marye, ou gen pitit, ou an fwaye. E pou jèn ki ap swiv nou la yo, kòman ou arive jere sa Sista Magdala? Ou jere fwaye w e ministè w? Kòman w jere sa? Paske mwen konnen ke isit nan Chili kòman bagay yo ye, pou w ap travay, w ap fè mizik, ou marye, w ap pran swen fwaye a. Donk kòman w jere sa? Kòman w jere sa? Bon, se pa fasil. Se pa fasil e se fòk ou gen volonte. M sonje mwen t ap di sa yon fwa, mwen te di konsa ke mizik se pa sèlman kòmsi mwen chante konsa, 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 men se jis yon, jan mwen di l nan mizik ke mwen fè a, donk se yon misyon pou mwen. Se yon misyon pou mwen. Rezon ki fè se yon misyon pou mwen, ou kapab di lè ke ou marye, se pa yon bagay ki fasil, ou gen tout yon fwaye w ap jere, w ap jere mari, w ap jere pitit, epi w ap jere mizik an menm tan. Anpil fwa mwen vle lage, anpil fwa m vle bay vag, anpil fwa m gen mizik, m gen dwa la m di, waw, men poukisa tout bagay sa yo, en? Poukisa? Men mwen still rete ke lè ke m dekouraje, m di m pa nan bagay, se konsa, ou konprann? Yon enspirasyon moute, m ap bagay, m ap, vwala. La se lè sa m ap aprann ke m pa chante konsa konsa, ni m pa kòmsi fè mizik konsa konsa, men mwen gen, se yon devwa li ye pou mwen, donk se yon talan, se yon misyon li ye pou mwen menm, menm, menm ki fè mwen pa kapab bay mizik vag. Se yon misyon, m pa konnen si aprè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, m pa konnen, whatever a, m pa konnen, men se yon misyon li ye pou mwen, e antanke dam marye k ap jere fwaye, ki bagay la vrèman difisil, vrèman, vrèman, vrèman difisil, ou pral nan studio, ou kite pitit ou k ap kriye, bagay sa yo pou al nan studio pou al chante, ou konprann sa m vle di w, donk li pa fasil, men se paske lefètke se yon misyon li ye pou mwen, se sa k fè mwen kontinye e m sige ansanm avèk li. Amèn. Enben, enjenyè, an nou kite moun yo beni nou avèk dezyèm videyo sa a ankò de sista. N ap kite dènye videyo a pou fen emisyon an, paske li fenk soti yon videyo la, men n ap kite l pou fen emisyon an. An nou beni nou, ami entènot, avèk lasè Magdala. N ap tounen.